Bonjou, non mwen se Edeline Verna, mwen son manm de COASVA, ki se Kretyen Ini Kont Abi Seksyèl ak Omofobi an Ayiti. Ou ka jwenn plis enfòmasyon sou nou sou paj nou an sou Facebook oubyen sou sit nou an ki se coasva.org. Jodi a nou pral kontinye konvèsasyon ke nou te deja fè sou sijè vyòl. Èske w te konnen kisa ki vyòl? Jodi a n ap kontinye konvèsasyon sa a avèk sijè èske gason, wi ou non, ka viktim de vyòl? Repons lan an gwo se wi. Difikilte ki genyen pou detèmine si gason viktim de vyòl, se definisyon de tèm vyòl la menm legalman. Komite entènasyonal la, lwa entènasyonal di nou ke pou yon vyòl rive, fò genyen yon penetrasyon de orifis seksyèl yon moun pa yon lòt, oubyen avèk yon objè. Sètadi ke pou fi an, fò gen penetrasyon pa vwa vajinal oubyen oral, oubyen pou gason an, fò genyen yon penetrasyon anal. Lè nou pale de sa konsa, l ap fò difisil ke san sodomizasyon pou nou gade rapò seksyèl, menm lè l fòse antre avèk yon fi avèk yon gason, pou nou rele li vyòl. Jodi an nou pral pale de vyòl antan k yon tèm ke nou pral pale de li vilgèman, sètadi konpreyansyon ke nou genyen nan lari de kisa vyòl ye, nou pa pral pale de li legalman. Pa egzanp, pou montre difikilte ki genyen avèk tèm vyòl lan lè li gen, lè sijè a se gason, se ke, pa egzanp, an Angletè, yo pa genyen vyòl pou gason. Yo rele li non-consensual burglary. Anplis, gen lòt peyi ki retire vyòl nèt nan lejislasyon yo. Se yon jan pou yo ka sipòte viktim gason nan zafè agresyon seksyèl. Sosyete gen anpil pou l wè nan zafè sila. Gason pa santi yo konfòtab pou yo pale de viktimizasyon yo. Se sèlman 30 an de sa ke yo kòmanse fè rechèch. E rechèch sa yo, 30 an de sa, te plis baze sou ti gason, sou timoun. Se pa vrèman de adilt gason. E li te fèt konsa, e l kontinye toujou plizoumwen nan peyi soudevlope yo pou l kontinye konsa. Se akoz de kisa? De kwayans ke kèlke sosyete genyen. Pa egzanp, an Ayiti, nou panse ke gason pa vilnerab. Nou panse ke gason toujou vle sèks. Nou panse ke gason pa twomatize menm jan avèk fi. Nou panse tou ke sa se yon endikasyon de oryantasyon seksyèl gason an. Premyèman, gason pa vilnerab, nou tout konnen ke se manti. Sa depann nan ki sitiyasyon ke gason an ye. Ke gason toujou vle sèks, sa tou se yon lòt mit ke nou sipoze retire, paske gason pa oblije vle sèks avèk nenpòt ki moun, nenpòt ki lè, nenpòt ki jan. Èske yo mwens twomatize? Non. Antan ke èt imen, nenpòt lè yon moun fòse w fè yon ak ke w pa vle, se yon bagay ki twoumatizan. Oryantasyon seksyèl. Pa gen ankenn endikasyon ki di ke yon gason ki vyole yon lòt gason, menm si w omoseksyèl, oubyen yon gason k ap konplenn de vyolans seksyèl yon fi sou li, ke li menm li se yon omoseksyèl. Anvan pou n kontinye diskisyon sa a ki gen yon ti san tabou, ki se zafè gason vyole gason ann Ayiti, fò mwen raple nou ke vyòl pa gen rapò ditou avèk dezi kòporèl, li sèlman gen rapò avèk pouvwa. On moun vyole on lòt paske li vle asète pouvwa li, li vle retire pouvwa moun sa a. Se pa yon kesyon ke, o, mwen te tèlman dezire moun nan ke m pa t ka kontwole tèt mwen, mwen te fè l. Li pwouve ke se pa le ka. N ap kontinye kounye a la pou nou di ke wi, gason viktim de vyòl. Sosyete nou an, nou sipoze responsab pou nou kreye yon anviwònman kote gason ka vini san pwoblèm pou yo di, wi, mwen te yon viktim de vyòl. Agresyon seksyèl sou timoun, pa egzanp, ann Ayiti, sou ti gason ann Ayiti, se youn nan bagay ki vrèman nou pa repòte l, nou pa pale de sa. Pa egzanp, yon timoun 15 an ki arive antre nan rapò seksyèl avèk yon fi ki gen 20 an, yo pa gade li kòm premyèman pedofili, yo pa gade li dezyèmman kòm vyòl. Tout moun bò kote l ap gade ke s on moun ki chanse, ke se chans ke l genyen, gade jan ti gason sa chanse, gade ak kiyès l ap kouche. Tandi ke timoun nan li menm, menm si l ta twomatize, li twouve li nan yon sitiyasyon kote vrèman li pa ka vin rapòte. zak sa ki fèt sou li a, paske li pa konnen kijan sosyete a pral gade li. Toutalè y ap rele l omoseksyèl, paske kijan fè ke li pa dakò pou l fè bagay avèk yon fi. Konsa tou, gen fi ke jan gon moun nan paj la ki t ap di, ki fòse gason antre nan relasyon seksyèl avèk yo, nan yon jan pou yo menm ka ansent oubyen pou yo ka mande maryaj, eksetera. Nenpòt ki rezon ki dèyè agresyon seksyèl pa rann agresyon seksyèl la mwens ke yon krim, se yon krim ke li ye. Alò, n ap kontinye fè ti pale toujou sou zafè agresyon seksyèl kay gason, epi nou pral antame tou agresyon seksyèl kay timoun. Sa se te yon ti nouvèl, se yon ti mesaj byen senp ke Kòz la t ap voye ba ou pou ede w plis edike tèt ou sou sa ki vyòl la li menm. Merci beaucoup.